Bicha. Hi, baby. Oh, depi maten m wè w nan yon lekti la, ou anfòm? Enben, nou la, je kenb toujou. Mesye oh, ou renmen liv la? Bon wi, je renmn le livre, Lady Sitting. Bon, se yon. Wi, yon bon liv wi, m li l deja. Ou Bicha, yon pwòblèm m vin di w la. Oh, dis-moi, dis-moi. Bon, Bicha, gen lontan m pa di w bagay sa yo, men fò m di w yo paske m vle pou w konnen yo. Ou konnen m renmen w anpil. Oh, moi même tou je te renmn. Bon, e pa tout renmen, paske tu es la prunelle de mes yeux. Wi, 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 wi. Ou pa janm gen bliye franse. Tu es la prunelle de mes yeux. E pa tu es le caca de mes yeux? No. Sa vle di, Bicha, ou se zye m. M pa menm ka mache san ou. Ah, yon bèl bagay. Bon, dèfwa m ap mande èske e pa mwen ki pi lucky nan mond lan pou m gen yon bèl gason tankou w, yon bo gason tankou w, epi byen kanpe ankò. Oh, je campe bien, je campe bien. Je campe bien. Ah oui, lorsque je campe, le kabann kraze. Blow, blow. E pa kanpe sa m ap di, Bicha. M ap di kounye a w al nan gym nan, gade jan w byen anfòm, ou fè lestomak, e kenbe sa m ap di. Bon, antanke ti granmoun, ou wè kò a la toujou, ap kenbe ganm. Bon, mwen menm dèfwa m panse mwen k pi lucky nan mond lan pou m gen yon bèl gason tankou w byen kanpe ankò. Bon, ou wè kounye a may nan gym nan, ou wè kounye a se. Oh wi. M wè w chita la lontan, w vle yon ti rezen? M konnen w renmen rezen. Atansyon wi chèf la. Non, doktè a di m evite tout sa ki gen swik. Oh, jan w renmen mango, enben ban m al kale yon ti mango pou ou. Non, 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 non. Kisa mango a fè w pou kale l la? Yo di nou mechanste pa bon. Y ap arete nou pou kale bagay wi. Sa mango a fè w? Yon bèl ti fwi konsa, pou al kale mango a, sa li fè w? Depi Ayiti nou renmen bat. Se pa kale pou kale mango a pou manje l, m pa konprann. Menm sa w bezwen di kale. Ah, Bicha pa fè kòlè cheri. Jodi a nou pa sou zen. Jodi a nou pa fè zen. N ap fè ekip, n ap fè T-Vice. M pa renmen lè w ap pase m nan betiz konsa non. M di w sa vle di nou p ap fè diskisyon paske jodi a se yon jounen lanmou. Se lanmou. Zanmi, m lucky vre. M gen chans vre. Oh, jodi a la, aswè a. Chak jou, se toujou yon diskisman. Kounye a la, jodi a mwen parèt, ou sweet, ou sikre. M renmen sa cheri. Non, enben gon jou pou sa, m pa ka nan kont avè w chak jou. Wi, wi, wi. Oh, kèk ti zòrèy ou. Michè, kounye a m ap gade m wè w gen yon bèl zòrèy. Wi, pa Will Smith la menm menm menm, wa di se, m pa konn kòman djadja pimpèt fè. Pa Will Smith la wa di se de antèn. Ou toujou ap pale Will Smith. Ou sonje Olowoum nan fim e bagay la. E pa fim ou te dòmi ladan an? Ou pa menm fin gad fim nan menm. Cheri men quel l'amour. Quel l'amour. Oh, what love. Bon, pou m serye ak ou cheri, je te renmn tou. E menm jan w di a, moi, je peux ne pas être la poêle de tes yeux. Kòman w di bagay la? Prunelle de tes yeux. Oui, de mes yeux, mes tes yeux. Men sa m te ka di w. Cheri, ban m di w yon bagay. Ou wè si se kòb la w wè nan tiwa anndan, tout kòb sa, enben se kòb sòl moun travay yo ban m kenbe tande, paske yo konnen m serye. Oh oh. Tu es le poil de mes yeux. Ki pwòl kòb mesye sa ap pale avè m nan? E dèyè kòb ou m te vini tou. Alon nan myann mache a kòb ou a. Lanmyann ki na w tande? Oh oh. Tiwa m te mal fèmen. Mal fèmen tande kòb la ou te wè. Tu es le poil de mes yeux.